Ban m esplike nou yon bagay. Ban m esplike nou sa k pase. M al Santiago. M al Santiago and m t al nan fèt, m t al nan fèt PIC. Men PIC te di m pou m pèfòme nan fèt li an. M pèfòme, bon m kraze anba. Pase mwen menm lè m ap jwe mwen menm, lè m ap jwe mwen menm m fè yon lòt bagay. M kraze anba. And apre sa, te gen konbyen fanatik ap di Kelly m renmen w anpil bagay sa yo. Men nou te desann nan yon Airbnb, men m te gen chanm pa m pèsonèl. Epi moun yo di m konsa, ah Kelly fè yon ti videyo, fè yon foto avè m. Pandan yo di m fè foto avè yo a, men sa pa anyen. Pa egzanp, si yon moun wè m, menm se yon fyète l ye mwen pou moun di m fè yon foto avè l, pa vre? Epi, m fè foto avè l, kounye a di, ban m tou fè yon ti videyo. Kounye a la, medam yo fè yon ti videyo avè m, w ap wè kote m pare bouch mwen, m bo l sou kote bouch li. Ou konprann? Sa vle di m pa fè videyo kòmsi pou m deranje pyès moun. Lè fini tou, lè m fè kòmsi, lè ki relasyon m prale avèk yon fanatik kòmsi ki wè m, ki wè m, ki di m konsa, ki di m konsa e Kelly fè yon foto avè m. Hein? Sa gen relasyon m prale avèk fanatik konsa. Kounye a la menm. Epi, pandan ke m fin fè ti videyo a, apre sa lòt la vini, m fè ti bout videyo avè l. Kounye a la, dam nan poste l, se mennaj mwen, se sesi, se sela. Kote m konn dam, m pa konn dam, m pa pale de renmen ak dam, m pa pale de anyen avè l. Li bezwen fè paj li mache, l ap mande m pou m fè, l ap mande m pou m fè e, pou m fè, pou m fè e bagay pou li ki an, bò, pou m fè kòmsi yon bòz, kòmsi pou m fè kòmsi m avè l. M di, o! Rete, kòman m fè bòz la? Kote m konnen w? M pa konn moun pou m fè bòz. Kounye a la, men, pandan m te sot benyen, paske m pa ta plizyè, m te fè plizyè jou nan Airbnb an, m ta yon boksè sou mwen, m pa ta plizyè, paske m pa t konnen si m t ap rete. M pa t konnen si m t ap fè anpil tan. Epi, m fè yon 2 jou nan Airbnb an, m fin benyen, m pa vle met boksè a sou mwen paske l sal. Kounye a, mwen pran sèvyèt benyen lan, m kouvri, m vlope kò m, epi m pran dra, m kouvri, m kouvri epi m kouche, m ap dòmi. Dam nan parèt li ouvri pòt lan, li fè foto m, apre sa l lage sou tiktak, l se mennaj mwen. M panse mwen menm, wè jan de fanm sa yo, se yo k ap fè bon fanm pa gen valè. Se yo k ap fè lòt fanm, lòt nèg pa respekte lòt fanm ki respekte tèt yo. Paske medam yo, yo, m panse lontan, se yon gason ki konn ap pale de fi. Se gason kòmsi lè l fin kouche yon fi, se yon onè pou li. Se yon onè pou li, kòmsi pou l di konsa, li te kouche tèl fi, l ap mache fè moun pou fi a, li te kouche l, li kouche l, li kouche l. Kounye a, e pa medam yo depi kòmsi yo pa menm bezwen fè bagay a nèg la, y ap di yo fè bagay a entèl. Yo, m twouve sa stupid, man. M twouve sa stupid. Li bezwen fè paj li mache, se mwen menm li pran. Bon, m garanti nou, l ap trè difisil kòmsi, si m kwaze ak yon moun nan lari pou kòmsi m ka fè foto, m ka fè foto avè w, men afè fè videyo avè w la m p ap fè l. Ou konprann? Afè vin fè videyo avè w. Non, li pa bèl. Li pa bèl. M pa gen pwoblèm non kòmsi m te ka nan yon relasyon m antre nan yon lòt relasyon. Men e pa konsa menn. M pa gen dyalòg avè w, m pa pale de renmen avè w, epi w kanpe w di m konsa, ou kanpe sou yon tiktok ou di ou se, ou se mennaj mwen. Sa m konn de ou? Kote m, m annik wè w yon sèl fwa m pantan sou ou, epi w di w se mennaj mwen. Yo, yo man. Antouka medam, sèlman sa map di nou, pa gen pwoblèm nou ka renmen yon nèg. Konprann? Voye nimewo a mwen, voye nimewo a mwen deja trankil. Nou ka still toujou renmen yon nèg. Nou ka still toujou renmen yon nèg. Men, dyaloge a nèg lan tou. Pa kòmsi kouri afiche menm, kèlkeswa relasyon m ta gen la, m pap janm afiche avè l sou entènèt ankò. M di n sa klè. Si yon moun konnen w ap vin nan vi m se dèyè afiche ou ye, w ap jwenn sa. Dayè moun k ap nan vi m nan, li p ap afiche. Wè tout moun kapab ki gen dwa afiche l di li nan relasyon ak Kelly, li bezwen fè paj li mache, li bezwen yo abòne avè l, l ap fè l. Men Kelly pa nan relasyon ak pyès moun. Ok? Kelly pa nan relasyon ak pyès moun now, I'm single now. I'm single. What? I am single. Èske m byen di l? I am single. I'm so sorry. I am single. Because I speak English, man. Awe! I speak English, so, you know, you know, you know. I speak English, I speak English, yeah, you know, you know. So, men Kelly wi timoun, men Kelly, ann pataje live la, ann fè live la rive 3000 moun byen rapid. M wè moun di Kelly jwenn pou l, m panse e Cash App la li di si m jwenn li. Pa bliye Cash App la anba, pou moun ki vle sipòte Kelly, men Cash App la anba. Epi fè screenshot la kite l nan Messenger a pou mwen, pou mwen menm pou m al tcheke pou m wè konbyen moun ki renmen l, konbyen moun ki sipòte Kelly. Paske se nou k pou sipòte m menm. Moun ap pale m mal, moun ap kritike m, m konnen m gen moun dèyè m, m konnen m gen moun ki renmen m. So, gen yon santi w renmen Kelly pou moun ap di w, oh Kelly a pye, Kelly a gen machin, Kelly pa gen rad, Kelly pa gen sesi, pa gen sela. E nou pou menm fè m atis, e nou pou ban m kòb. Èske n pa dakò? I am single. Thank you, thank you. Use, G2 Thank you, thank you, thank you. Li toujou fè vwayaj avèk moun. Cheri mwen chita ou pa ka deplase m non. Si w ap gon bagay w ap di m w ap vin kote m. Men mak la, men mak la mwen pran, men mak la. Men mak la. Non, on foulay, on foulay l ap fè, on foulay. On foulay l ap pran pòz li avè m. Kote m konn dam nan? On fanatik m kwaze avè l li di m l ap fè foto avè m wi. Epi l di l se mennaj mwen wi, kareman wi. Monchè. Ou konprann sa m di w? So, moun kap joure yo men cash app la anba poukisa pati nan nan. Mezanmi bay screenshot nou kòmanse fè screenshot nap voye ban mwen la nan messenger a la ke nou voye cash app deja. Hein ke nap joure pale anpil. Mwen kwè mwen konnen moun Facebook renmen m anpil. E poutèt sa m vin fè live sou Facebook. Èske nou janm wè m fè live fasil? Fòk li fè ti desen pou mwen cheri pou fè. M pa di w etenn li non patnè. Ban m fòk li met yon ti bagay pou mwen. Silvouplè. Ou konprann? Ayayay, gen moun ki gentan di m bann mandyan. Oh, mezanmi mo. On ti cash app pou n voye nan di m mandyan. Konsa yo sou moun wi. Wi men. On ti cash app pou n voye nan di m mandyan. Y ap di w mandyan. Epi tou kou yo tande bagay yo di masisi. Hein? Kounye a la, kounye a la, nou bezwen al fè masisi pou, nou bezwen al, nou bezwen, nou bezwen on moun vin ofri m on kòb la pou moun nan ka di m fè masisi avè l. E pa nou k fanatik mwen pou m di voye ti cash app la non. M ap viv avè nou timoun. Gwo Florence, Gwo Florence ap mete cash app li, mande fanatik li pou fèt li voye kòb ba li. Mezanmi. Ti Kelly, bon kòm yo rele m Ti Kelly. Yo rele m Ti Kelly, m dakò non an, men pa gen pwoblèm. So, e va e trip nou vin trip sou tè a. Mezanmi men sa di m visye. Oh Bondye papa. Oh papa, ap di visye. Voye cash app la non e moun ki di visye a. Oh man, ou pa ka di visye mesye. Pa gon atis, ou wè ki an patnè a rele ankò? E, ki an? Maître Gims. Maître Gims. Maître Gims ap met cash app li. Yon nèg ki fin milyadè ap met cash app ale va pou Kelly. Kelly ka pye nan Sendomeng. Ou di Woodboy te met yon cash app avan yè pou fèt li, pa gen Ou di Woodboy met cash app. Nou pap di l visye non, men Kelly nap di visye. Ok. Kisa? Visye. Hein? Visye. Mwen se visye. Sa visye nou te mande? M panse ji, wi. Enben sa, m pa konnen. Sa e visye. Mòt. Mwen men sa k fè mwen t ap ka atis wi bòs. Paske chak lè yo di m yon bagay ki dwòl frè. Ou t ap joure? M t ap joure. Oh m t ap joure frè. Ey, ou konn yon grenn bagay menm? Moun k ap joure la, e pa renmen l pa renmen w non frè. Ou genlè panse yon bagay blag m ap di w. Moun k ap joure la, e pa renmen l pa renmen w baz. Baz. Depi w ap joure ou pa renmen l frè. Yo, moun nan ka renmen w nan yon nivo menn. Moun nan ka renmen w nan yon nivo baz. E w joure l oblije joure w pou l santi l alèz menn. Atis kisa w ye la? Pa bliye, e lan mitan mwa sa, pati 15 yo, mete, m pa ka bay dat lan fiks, paske m pa vle bay manti. N ap gen mizik Kelly One nan a tout videyo. Ou pral wè atis kisa m ye. Bon moun sa kap di sa èske yo konnen kiyès ki konnen? Kiyès ki konnen l? Bon. Mati chérie. Gade m fè yon ti tèt live, m gen sou Facebook wi, m gen 1889 moun nan live mwen. 1897 moun. Èske w konprann? M atis wi. Èske m pa atis la? M ap mennen 1897 mil moun nan 97? Nan yon live Facebook, epi w ap di m pa atis. Kisa m ye mezanmi? Respekte atis lakay yo. Respekte atis lakay yo. Yo se fyète nou. Yo se fyète nou. Respekte atis lakay yo. Respekte atis lakay yo. Yo se fyète nou. Yo la pou pwoteje nou. Yo la pou yo ban n plezi. Yo la pou pwoteje nou. Mwen ke fè m trangle.